te envite li an Afrik, e lè te gen remiz de prim nan. M panse ke Rutshelle, li kapab jwe sou sa pou ke li menm li di l ap fè yon Zénith. Men kounye a, reyalite a, konbyen fwa Rutshelle jwe Paris pou kont li deja? Konbyen fwa l fè yon grand sal pou kont li Paris deja, nou poko wè l. Èske Zénith lan, se premye gwo tès li pral fè kòm atis? Ça, je ne sais pas. Bon, an fèt, pou m kontekstyalize sa, sa vle di pou m mete l nan vrè tèm yo, dans la réalité. Rutshelle, jodi a la, n ap raple pou fanatik yo. Rutshelle Guillaume te ranpòte yon pri a Kigali. Kigali, kapital Rwanda, an Afrik. An Afrik. Li ranpòte pri meyè atis karibeyen. Donk, gen toujou, gen deba sou sa. Ou ka pa dakò, m pa dakò avèk sa. Epi, depi aprè, gen anpil atis, gen anpil moun ki kontakte Rutshelle. Rutshelle voye pratikman majorite moun sa yo ba l ale. Je vais pas venir à Paris tout de suite. Si je devais venir à Paris, il faut que ce sera un Zénith. Donk, se sa l di. Èske l pran la grosse tête? Non, li di konsa ke, e menm si l ta vin a Paris, li gon pwojè ki klè. Ou konn ki pwojè l gen la? RGX. Rutshelle, avèk tout atis li kolabore nan karyè li yo, n ap pale de Anthony Drew, n ap pale de... N ap fè yon bagay entèlijan. Kòman l rele ankò? Phyllisia Ross. Ou konn sa k pi etonan nan tout sa? Se kòb li mande a, frè. Non, men m konprann sa l mande a. Ou konn kòb li mande? Ou ta renmen konnen? M ta renmen konnen. M ta renmen konnen tou, wi. 50 000. 50 K pou Rutshelle? 50 K. Non, men si w gon kòb ou bezwen, ou pa pran, ou pa pran. Enfòmasyon bòn. Non, si w gon kòb w ap pran, ou pa bezwen pou pran anyen. Al envesti l, men mwen m pa pral pran 50 K m lage nan Rutshelle la. Li mande w 50 K. Non, m klè. Bon, talè w ta pale de Zénith. Pou jwe Zénith, il faut savoir que le budget de Zénith, sans la promotion, sans rien du tout, c'est 82 000, 83 000 euros. Nou te gen bagay la, nou te gen fich la nan men nou. Pou rezève sal la, sèlman. Nan 80 000 euros a, 83 000 euros a, son ladan. Son ladan, sekirite ladan, tout bagay ladan nèt. Sètadi, espas la, gon package. Aprè, pwomotè a, li pral okipe l de pwomosyon, de lòt bagay. Ah, men Rutshelle di w RGX, 50 K. Ou konn sa misye met nan tèt li la, li panse Rutshelle pou la kominote ayisyèn, Anthony Drew, li pral ramne la kominote antiyèz, Phyllisia Ross, ayisyen, Ayiti e Antiy, paske li kòmanse ap monte timidman nan lèzantiy. Li gen Salatiel k ap soti an Afrik. Kamewoun? O Kamewoun. Men jodi a, kisa duo oubyen kolaborasyon Rutshelle la avèk Salatiel la, kisa l pote pou li? M poko janm wè Rutshelle gen yon gig an Kamewoun. Gwo bagay ou di la. Rutshelle poko janm. Pa t ap di sa, non. Se sa, ban m di nou, ban nou konprann. Se ke gen anpil atis ayisyen, pa egzanp, Kadilak fè l avèk yon atis ki soti Gana. Li pa pote anyen pou Rutshelle la. Rutshelle fè l avèk Salatiel. Okontrè, moun sa yo plis benefisye ke. E yo k benefisye, paske se pa. Wi, se yo k benefisye paske gen anpil ayisyen k al follow yo, k al swiv yo, k al konsome yo, k al tande yo. Poutan nou menm, se lenvès. E majorite atis sa yo, se de moun ki nan yon seri de lebèl. Yo anndan yon seri de lebèl ki diferan de atis nou yo. Souvan ki pa menm nan lebèl. Sa w panse de 50 K? Èske pa paske yo pa vann, eskize, èske pa paske yo pa vann sa y ap fè a? Sètadi? Sètadi moun sa yo konpa yo fè, men nan featuring yo fè a, yo pa fè konpa. Men vwala, se son pwoblèm. Ok, lè w gen yon kolaborasyon w ap fè, se ou ki envite moun nan, se ou ki envesti kòb ou. Ou fèt pou fè, ou envite moun nan, pa egzanp, Aya Nakamura envite Ayra Starr sou pwojè konpa l la la. Pwojè, dènye pwojè, Dènye pwojè la, li fè la yon beat konpa. Ayra Starr chante an anglè, se pwoblèm ou, men beat mwen an, stil la, l ap mete stil mwen. Se menm jan. Salatiel te ka toujou vini sou yon pwojè Rutshelle.